Mesdames et Messieurs, à nous coûter, coordonnateur conseil présidentiel, là, Edgar Leblanc, fils, les causés sont beaucoup. Excellences, Mesdames et Messieurs, je me tiens aujourd'hui devant cette Assemblée en tant que voix de la République d'Haïti, pays dont l'histoire est inextricablement liée aux idéaux de liberté et de justice que nous célébrons tous ici. Mais Haïti, la première nation noire indépendante du monde, est aussi la grande victime d'une injustice historique qui a non seulement retardé son développement, a aussi marqué son peuple d'un fardeau dont les répercussions se font encore sentir. En 1825, à peine 21 ans après avoir gagné sa liberté au prix d'une lutte héroïque, Haïti a été contrainte de payer une dette colossale à la France, pays colonisateur, en échange de la reconnaissance de son indépendance. Cette rançon imposée sous la menace a siphonné les ressources de la jeune nation, la plongeant dans un cycle infernal d'approvisionnement dont elle peine toujours à sortir. Cette dette a été une forme de punition pour sa hardiesse à se libérer des chaînes de l'esclavage et hisser l'être haïtien à la dignité de l'homme. Elle a été une pénalité injuste qui a asphyxié le potentiel économique et social du peuple noir d'Haïti pendant des générations. Dans le contexte d'aujourd'hui, ou plus que jamais, l'attention est portée sur les efforts pour restaurer sans délai la sécurité et répondre aux immenses besoins humanitaires en Haïti. Il me paraît important d'attirer l'attention de l'Assemblée sur les séquelles du passé colonial et des rançons payées à certaines puissances qui ont largement hypothéqué le développement d'Haïti. Il n'est pas sans intérêt de rappeler Haïti a été le seul pays à avoir payé pour son indépendance obtenue pourtant dans le feu et dans le sang. Exactement. À la veille du bicentenaire de cet événement inédit dans l'histoire du monde, n'est-il pas venu le mot, le moment de la restitution des montants consentis mm -hmm. À cet égard, mon pays s'est félicité des propositions formulées des propositions formulées par un certain nombre de gouvernements et également certaines agences des Nations Unies pour des actions concrètes en vue de la reconnaissance, la réparation et la restitution des torts du passé. Mm -hmm. Haïti a confiance sans réserve dans l'Organisation des Nations Unies, dont les piliers sont la lutte pour l'égalité entre les peuples et le maintien de la paix entre les nations pour jouer son rôle, notamment dans la mise en place des mécanismes appropriés pour faciliter le dialogue entre les pays victimes de la colonisation et les anciennes puissances coloniales. Ici, à cette 79e session de l'Assemblée générale, Haïti est par mon entreprise Haïti est par mon entre non pas simplement pour revendiquer une réparation, mais pour poser une question de principe, celle de la justice immanente. Ma démarche est résolument engagée, structurée et bien documentée. Le Comité national de restitution et réparation, en collaboration avec la Commission des réparations de la CARICOM, a déjà entrepris des travaux exhaustifs sur ce sujet. Nous demandons la reconnaissance d'une dette morale et historique et la mise en œuvre de réparations justes et appropriées qui permettront à notre peuple de se libérer des chaînes invisibles de ce passé injuste. Excellences, Mesdames et Messieurs, l'histoire nous enseigne que les nations ne se relèvent pas dans l'isolement, mais dans l'union des forces, dans l'engagement résolu à bâtir un avenir commun. Mm -hmm. Haïti, cette terre qui a offert au monde un symbole de liberté inébranlable. Et qui a aidé plusieurs nations à se libérer du jour du colonialisme barbare ne cherche pas la charité. Mais la justice. Le respect, respect de sa dignité et de son droit à une existence digne et prospère. Les défis auxquels nous sommes confrontés aujourd'hui sont certes immenses, mais ils ne sont pas insurmontables. Il exige de nous tous une vision partagée, un sens profond de notre humanité commune et la détermination à transformer les crises en occasion de renouveau. Chaque nation, grande ou petite, riche ou vulnérable, porte une part de l'avenir collectif entre ses mains. C'est dans cette indépendance, interdépendance, que réside la force véritable du multilatéralisme. Que ce débat général soit le moment où nous réaffirmons notre engagement indéfectible envers la paix, la dignité humaine et le développement durable, car ce que nous faisons aujourd'hui résonnera dans les siècles à venir. L'histoire jugera la manière dont nous aurons su répondre aux défis de notre temps. Ensemble, dans un esprit de solidarité et de coopération, nous pouvons... Et nous devons construire un avenir où aucun peuple, aucune nation ne sera laissée pour compte. Vive Haïti, vive la coopération internationale. Demain, un autre pays. Demain, un autre monde. Pas crier, pas crier, gars, pas crier, pas crier, Gaston, que met d'eau? Boit-il d'eau? Boit-il On connaît. Je vous remercie pour votre attention. On comprend nos émotions, Boit-il d'eau? On y a de verre, garçon! E Je remersi. Voilà, mesdames, mademoiselles madem, et messieurs, ou t'attendez diskou. Alors, yon pati nan diskou, e prezident Edgar Leblanc sou tribune Nations Unies nan 79e session J Assemblée Générale Nations Unies. Fransiseur bien-aimé pati sa, fok mwen di ou li te vreman atire atensyon, parce que ou attendez diskou a, se yon diskou patriote. Non, nou klesou sa. Mè kou nya la, apre tout bel parol sa yo, si pa genye aksyon ki pose bo kote les Haitien, nan peyi d'Haiti, ki sa yo pral util? Paske mba kache di yo, chak ane, parol yo toujou bel. Mraplem, ane pase, se ton kesyon kanal irigasyon sou la rivye masak. Le sa, sete wak Ariel Henry ki te nan tet peyi da Haiti. Oui, Haiti ge do wak pou l'konstitui kanal. Me apre ki, aksyon ki pose, bako te dirijan Haitien yo. Pou ke, kanal te kapab fini. E chuska prezant. Se vre, gounouvan gouvernement. Me poko gen oken asistans ki pote, ba yi peyizan yo. E peyi yag, an pil gran gou. Mou kapab di, preske mwatiye nan pep Haitien ap soufri. Ils ont déplacé, quitté Kayo. Gang contrôlait toute capitale la net. Mais qui assistance Qu'elle joue pays qui dit qu'il fait canal pour que capable de planter plus. Sans jouer premier ministre, il a récolté dans le département Qui sa Qui fait Et ça qui a attiré l'attention encore dans an discours discours, mes chers compatriotes, c'est que Edgar Leblanc rappelait dans notre champ qui est ce qui haïtien qui ça haïtien t'a fait dans le passé Nous content vous rappelle ça yo. et nous à chaque fois nous parlons de haïti à chaque fois on va de ça cet effet quête ou senti ou même qui ça haïtien tout plim sou do leve, son tre sa yi emosyon, dlo anvi koule nan zyo, paske situasyon peyi da Haiti, jounen jodi ya, li difisil, son istwa, viktwa, son istwa chale, son istwa k bo, goun pou avanse, son istwa ki mette fos nan feble sou, son istwa menm sou ta dekouraje nan denye nivou, pou di ket, gad qui kote moun saïote sorti pou sa. sa. me sa pour mettre nous là. Nous arrivons trop loin dans la bataille. Nous ne pouvons pas faire des ça. Non. Mreme Pati saïe n'a discours parce que pendant Edgar a expliqué que nous bataillons, nous bataillons sans nous pour que nous capable gagner la liberté. Et là ça, tout pays ici a été existé. Yo pa te denou, se nou pou kont nou ki te fel. Viv la kominote internasyonal, se bien, men fok nou konen. Kominote internasyonal apap jan mette la pen an peyi da iti. Sa ge pou e ak a isi, e zanset yo te prouve sa. communauté internationale ne Jean pas la sécurité dans le pays d'Haïti. Les ancêtres ont prouvé ça parce que nous sommes dans l'esclavage, c'est sommes qui le pays Et nous sommes dans Même les gens nous disent que pape ne pardonne, pas pardonner. Nous ne pouvons pas comme si pour histoire ça. pour tout le monde entier capable de connaître vraiment qui s'est passé dans la colonie de Domingue. Eh bien, Ki es ki responsabilite pou fe tout le moun enti apren de histwa pep Haitien? Se les Haitien, se nou menm se jenerasyon sa. Or, jounen joun diya, gade nan ki situasyon peyi nou trouve? Nan pomeni ramase et tout kote, kelke swa koto we, dirijan Haitien yo. Yo, tou ma chansan ma vek kou yo nan men yo. Figi yo ma ke, jè bezon freze se bien eme. Se vre nan diskoua. Edgar di kon sa, se pa fave, se pa mande, yes! Si yon ban nou su pa jounen jodi ya, me tadebye. Page piyes moun ki fin rive nou nivok tan reme, tombe pi moun li tap ede pou yon vin edou. Non, page bagay kon sa. Tadebye, paske lor wap ede yon moun, li ge debagay nan tete li. Un, li tan reme kon kontinye fe progred. De, li tan reme deme maten seli menm ki vin boso. E menm sou te fon biye pou yo moun, se arranjou ou menm pou kapap toujou rete an tanke metropol pou toujou rete an le, pa batay pou ton bate. Paske moun ou te ede ya, li pa dwou, nou chamel pa dwou. Moun ki ou te ede avanse ya, li di li menm, a, m pap prale de entel no, paske si lou wou fe eshek, la bdi ket pou di m pap vin toune nan menm sityasyon se mak vek entel ki tape de m tel le, li tou paret sou, li kontinye fe out li. Dok l'esensyal nan la vi se batay pou pa jam tombe. Nan nivou ke ou ya, kembe standa batay pou avanse pi devan. Ou te gen la jam batay pou gen plus. Ou pat gen wap travay travay pi di pou gen plus toujou. Batay pou pa toune nan pwemye pozisyon koteye ya. Pase sa sou emilyasyon e rapple ou goun poveb kreol ki di, lò sot pi wò ou pran pi gò so. Gade nan ki roten Haiti soti par rapport a histwal pou l'pran so sa a. Moun kon kote problem nan, yo ka toujou pran so. Se lò chwazire ta ter, se lè dirijè ou pa pran responsabilite lè, se lè sitwanyon pa met ansam pou avanse, se lè le nou leve tout responsabilite, nou, nou bayon lot peyi, epi nou reten ap gade ap fe korupsyon. La, apati de istwa peyi da iti, lè di klek, faut que nous mettez sécurité la caille nous n'est pas moun qui va mettre le pour nous c'est nous faut que nous camper dans question corruption dans toute boîte l'état faut que nous capables contrôler tout territoire c'est pas étranger pour à si ou caraler l'histoire si ou la question dette de l'indépendance que nous te payons ensemble avec café Je n'ai journée dit, c'est pas qu'à la France qui pas nous donner 12 motos pour la police ça sont honte ça sont humiliation ça sont déception petit messieurs faut nous comprendre ça après bel discours, nous battons bravo. Tout le pays d'Haïti vient poser action. C'est ça qui est important. Prononcer bel discours sous tribune Nations Unies, c'est très bien. Bravo, monsieur. Bien parler pour Haïti. Discours patriote. Discours ensemble à discours, madame Dominique Dupuy. Ah, on quitte ça là pour pas faire Mais... Kounya la se retoune nan peyi da iti, vin pose aksyon. Tout sa ou so di yo, sa zanset yo te fel, nou kapabre fel, paske nou ge san desali, nou ge san tout moun ki te batay, pou le depodans nan san nou. Men kounya la, koman nou pral met ansam pou nan avanse? Ki premye pyon nou pral pose, ki premye aksyon, ki premye desisyon apren nan peyi nou pou nou rezout probleme ensekirite a nou les haisyen. Pou nou rezout kesyon probleme gran goun nan peyi a nou les haisyen. Ki desisyon apren pou ke nou kontrole edukasyon ti moun yo. Ki desisyon apren pou nou kontrole fontye, ki desisyon apren pou nou kontrole minister la sante, tout bagay net se nou pou fel. Kestyon justice se nou. Tout bagay al haisyen posese sa. Ki pral ekstrememan importan apre kalite diskousa. Frase sa bieneme. Maten la, mdegye chan se eksplike ou. E, genye, yon palman pa te nan Louisiana. Ki deklare haisyen se bete sauvaj. Haisyen se... Tout sak pa, bon, haisyen sal, pe yasal, bon, se la verite, pe yasal vre. E non solman sa tou, haisyen se kanibal, haisyen manje bet domestik, et cetera, a pati de 20 janvye, donk nou pral konen pou agrenan ki sak pipike. Moun pan seti histwa sa, apitil nou anpil. Frase sa so biene, esko te konen te goun mouman ke se haisyen ki te ede, moun pa ket Ameriken ki te perse ki te lakay yo. C'est Haïtiens qui ont sauvé, un paquet américain qui t'a persécuté aux États-Unis d'Amérique. C'est vrai, à cause de comportement dirigeants vicieux, malheureusement, ils n'ont pas montré nos valeurs. Haïtien a gagné. Ça, ils n'ont pas appris l'école. Ils ont okay? plus poussé nous, les INICEF, de temps en temps, qu'à nous, valise, valises, les sipons, à faire des photos. Ils ont plus vendu nos USAID, ils ont plus vendu nous, PAM avec un paquet d'autres organisations qui basent spécialement aux États-Unis, qui ont bâillé l'aide. Ils ont montré nous comme des gens qui sont pauvres, qui sont moins intelligents, qui ne sont pas développés, qui croient dans la etc. Mais ils croient dans la c'est vrai. Mais quand même, si nous sommes capables de lever les autres, si nous-mêmes, nous sommes sous-sous, nous sommes savants, nous sommes vicieux, pour au moins que nous soyons capables d'avoir l'autre comportement. Se sa ki chanjman. Ki te mrakototi histwa sa, 1er mars 1847, freze se bien eme, Senat Haitien te pren dekizyon yo Eli Fostesoulouk, prezident peyi da Haiti. Misye pat kandidan, e misye tapre al fe yon deklarasyon ki ekstremman enteresan. Tout moun te vle pou ke li prentet l'Etat. Men li di kon sa. Page piyes boujwa, page piyes neg, ki propose pou mwen men mwen vin prezida ki vle m prezida an tou, ki pense mbrel sevi yo. Ki pense mbrel travay nan prop interè pa yo. Dezole ti, monsye. E deklarasyon mbrel fe pep a isye, l'ekol nou konen ti pati sa. Men sa ki ge af, Mè sa ki ge a, ah, wè pou mè di, ant Aiti ansama vek lèz Amerike, yo te sove, yo pa apren nou sa. A vre? Pase yo apre tire tout gout, tout sens, histon la, tout moun ki te foun bon bagay. Nou kon koman sa ye nan peyi d'Aiti. Mè si e di, si je sui nou mè chef d'Etat, je sorè me konduyir an chef. Si m nou mè an tanke chef l'Etat, M ap kon di m takou chef. chef, m ap pren desisyon takou chef, m papon moun e popet wèl yo pap di m chita la sien sa fese si fese la. M papyon prezidant souf nan tchou, m papyon prezidant pou banan pou m bien eksplike ou. Ebyen mèdame, mademoiselles et messieurs, 2 mars 1947, ebyen Fostin Soulouk prete seman, li remplase prezident Jean-Baptiste Richet. 25 daout 1949, dezen apre, e bie li anton ni yon sema vek palman Haitien, e yo proklame li kom Ampere, 18 avril 1852, e yo kouonel kom Ampere d'Haïti sou nou Faustin Ier, E madame Faustin Soulouk ki terele Elisabeth Adelina l'Evek dera vil Soulouk li te vin pwemyer imperatris li sete moun akaye pep aisyen. Pwou Faustin Soulouk te konsolide pou voal, la me indijen nan ki te la jiska prezan, li kebe la me al prigel pase la me sa a sete, yon elit milat ki te nan tet li. Ave di tout chef yon net se ti cheve kalalou. Ab liye, de Saline mouri, Christophe dans le nord mouri. E rappele ou ki kalite komplo Petion te mare. Petion se te milat, nou tout tet la mea se te milat freze se bien eme. Ebyen sotande ya, i bieke be la mea l to del lipe rigel, li estale divers loyalis noyar nan divers pos administratif e kreye yon noblesse noyar, frezi se. Mi se fure an pil moun noyar nan seri de espas pase apre l'esklavaj, apre batay 18 novemb, 1803, pou tombe 1 janvye 1804, mi lat la ki te pitit kolon an, ansama vek omblak, chevel kalalou, et cetera, ou bienti blan, yon kapap dil, li konsidere tet li kom met, men tout moun nou ayo, otomatikman se eskalav li yo ye. Kompran biye, sa ma pe eksplike ou la. E biye, frase se so bieneme, pou nou avanse ansama vek dosye ya, mi si ate fet de tentative pou l rekupere la Republik Dominiken militerman pou pas pren Republik Dominikène ansam avèk Haiti fon sel, malérezman, ki pat arive fèt, e an avril 1858, li te eseye pou l'rekupere Navaz, yon teritwa Haitien ki yon bame e, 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 les Etats-Unis d'Amérique. Mge pou m'pale nou de histwa sa ki ekstremèman important, koman nou fe pedi boute sa. Bel boute! Bon bagay! Mwa! Oh! Kon seri de bet nan espas sa freze se bagay seri. Nou pedi l'Amérique en rolel. Hmm. Ebyen, an 1859, reze se, anpere fos ten pwemye evite Amerike Noua nan Louisian ki te an difikilte pou ke yon rete la kayo vin ansama vek yon nan peyi da iti pou yon vin rete souten de Saline. E pabliye, Jean-Jacques de Saline te fe yon deklarasyon de pou pi le ti bouten sa ou tap kouri ou ten an l'esklavaj Ou libe. Nouwa Ameriken, wisilvouple, yo tap persekute. Fos te di nou met vini, vini sou te de sa li nan ap aranje nou. E freze se bieneme, jan ke lte di ya, li organize li. Li transporte tout Ameriken sa yo te o nombe de 350 nan peyi da iti. Vini ansan mak yo paske yo te persekute yo os Etats-Unis. administrasyon Amerike an al epok, wè bagay la maliti ket pou an ti peyi kon sa, apre ale Amerike vin mette la kaili kom imigre pou nap refuji Amerike. Non, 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 on de respekte baka fet kon sa. Prezident sa, non, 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 Fè, fan fonje ansan makli. Bon. Ebyen eh pe pa isyen, fos te promye pral viti de yon konspirasyon general Guillaume Fabre Nikola Jeffra par al fey. Ce n'est pas un jour de jeudi, y a haïtien qui a sous à comploquer l'autre haïtien pour les étrangers. Vous m'avez dit, dans l'intérêt de l'autre étranger. Vous comprenez bien Vous cette action sale posée, les Américains qui persécutent la caillou, ils aller chercher, les évidences sont marquées dans le pays d'Haïti. OK Donc, si so vous est passé dans le pays d'Haïti, les Haïtiens pour aller aux États-Unis, nous te e, nou les venons chercher puis c'est nous a fait l'ancien président a fait quel que soit le problème ou te ensemble avec Soulouk Eh bien frères si, et sœurs bien-aimés li levé li arrangé li a chercher américain ça 350 américains sont ça qui persécutaient les vini ensemble avec sous territoire 3 haïtiens sous tes papa des salines et Jeffra lui-même le marais complot ensemble avec les américains les enfin maré complot 15 janvye, franse sebyen eme, 1959, yo pral renverse Faustin 1er. E rapidman, mi se pral oblige jetel nan peyi Jamaik. E Nikola Jeffra otomatikman vin prezidant peyi d'Haïti, pase yo te fel promes, les Amerikèl te mare komploa, ebyen imediatman fin jetel, mi se se ou men kap vin prezidant, wap je ne supon, non se pa jounen jordi a komploa pou mare souti boutè sa, nou franse se. I renve se prezidant e pi ah, vi, oui, li vin prezidant li men. E sil vouple, prezidant avi, oui, deklari tet li. Ba nan, as nan. Pas se fol fet choul, pas se fol kontrole pou les Amerike. Ou ka kompren. E biye, medan matmoazelze mesyè, 6 out 1867, fos te promye pral mouri. Na peti gwav, el ite genyen 84 l'anè. N te trouveti histwa sa par rapor avèk sa kap pase, trez enteresan pou ke ou kapab konen ki sa kte pase, ebyen nan tan avan nou yo pe payisyen par rapor avèk sa ke nap viv jounen joudi ya. Si nou soti nou mouman la Republik Dominikèn, ta li chèche nou pou ke nou te vin sekurize yo, okupe yo, à cause de la puissance coloniale qui est vle train de l'esclavage. Américains ont un problème. Nous prenons rentrer à la maison pour pou libres, pour être capables de fonctionner. Il y tous divers pays dans l'Amérique du Sud. En pile pays, c'est dans le pays d'Haïti, da c'est dans sud, de rapport koud coude, OK Eh bien, ça, yo. Faire respecter pays d'Haïti et aider en pile en pile pays bataille pour l'indépendance mais côté l'autre pays ça yo, yo bien loin côté nous nous juste camionnette là Eh bien ça a supposé fouetter l'orgueil mémoire nous soulever conscience nous pour nous sortir tête nous dans situation difficile ça et faut nous comprendre quel que soit aide yon l'autre pays capable ou mais Chak peyi jounen jodi ya ap batay pou mette pie sou kou yon lot. Pabli enan mouman men mout ap ede ya. Sete pou retire ou bien elimine sakirele l'esklavaj la. Men jounen jodi ya, tout peyi ap batay pou ke yo fe poua den moun de la. Pou ke yo gin yo ekonomi ki for. Le yo ap cheke set peyi, dis peyi ki pi avanse. Ki ke plus la jan ki fet pa an. pou ke yo menm yo kapab paret nan list la. E sa ge an pil avantaj pou peyi atou. Sa fe an pil moun vin investi. Donc, si tout fwa lot peyi sa jwen on peyi pou lap toupizi, pou lap gangsterize, pou lap destabilize, padan lap veni tout sa, tout fatra pou mwen eksplike ki lakay li, lap bon pou li do ki se met kon ki veye kon. Peyi defan entere nan yon lot peyi. Page peyi ki zanmi peyi. Chak moun ap jere zafen payou. Zafé ou Malais ver ou pour m'y dire, si ou même pa ou pas dégageau en tant que dirigeant pour gérer intérêt pays ou non l'autre pays. C'est ça qui va imbécile papa. Si ou pas planter la terre, l'autre pays joue côté pour la vie pou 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 de la là ou 24 sur 24, côté qu'à a la bataille pour créer un problème, pour gâter terre, pour ne pas qu'à faire manger, pour dépendre de lui, et immédiatement pa pas qu'à faire manger, desolo pas grand monde ou encore. Ok Mwen mèm sa fèm mal, sa fèm drist, lè mèm ap gade chak lè dirijan yo montè nan l'internasyonal la ou toujou wè de l'ot peyi, e, e, Republik Dominikèn, Kenya, et cetera, ap si yè. Frère et sœur bien-aimé, yon kontra ansom. Ou yon pren de desisyon ansom. Mè nou mèm desisyon pa nou, se 150, 50, 50 ou yon 10, 20, 15 milyon dola ed pou Haiti. Mèm se kwa l'istwa ? De peyi sa yo ap sinye kontra, oui, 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 men sa nou pral fonsom, ma bò sa wap bòm sa. Se kon sa l fèt, 50-50, dok mwen men moun vle stabilite lakay, ou men moun vle stabilite lakay, mwanske ge bagay mwap vini chèche lakay, ou ge bagay mwal pran lakay. Si mwen ou plis vini pou fè desot lakay, mwen pou destabilize, pou ka pa fè sa wap ge pou fè pou mwen, apandan ke wap bote lakay, mwen dezolè, nap koupè kooperasyon, baka kooperansan ma vòk. Tout l'autre pays l'autre temps de au dans les Nations Unies savent chercher coopérer ensemble avec tel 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 bagage mais ça me cajoune mais ça me cajoune so maintenant qui ça que ou maintenant qui ça m'a avancé pour que nous puissions cher ensemble brun ou prendre, ok se maintenant pays d'Haïti nous toujours par ensemble avec ces figues nous très fini c'est manger seulement de vide, c'est comme si nous des choses pour nous bail et nous connais qui quantité de choses qui que dans pays d'Haïti nous capable exploiter Eh, yon lot peyi kapab eksploate, m kapab siyen de kontra ansama kli, men koman ebay e yo ap fet, men koman dispatching nap fet, wap sota 50, map sota 50 pou mwen m kapab jwen l ajan pou m devlope peyi, m et baja m devlope peyi. La wè yon dou yon dekesse 100 milyon dola. Kite m ekspikon bagay. Kite l ajan ki dekesse. Pa bli yon le palman te nan peyi les Etats-Unis. Jan wè palman te nan peyi Daiti la ge sankanpe nan korupsyon yo baka fel. Gon l ajan, yon suppose touche, l baka plis. Ok, vous avez un business, ça, c'est l'autre bagaille. Et même le business, il y a des taxes, un paquet de bagailles pour y payer. Eh bien, c'est ça, bien aimé, il y série de personnes pour y jouer l'argent, ou bien qui s'est granté comme ça. Il faut qu'ils fassent lobby. Il y de une tou e tout qui mangent l'argent, sous deux pays d'Haïti, ils sont liés ensemble avec l'organisation. Et dans l'organisation, ils sont tous chargés, haïti est volé. Il faut comprendre parce que blanc, on va faire corruption pour compter. Blan pa manje l'ajan sou do Haiti pou kote. Il manje l'ansama avek ou paket Haitien. Mwen mwen ansama avon pa konen. E defwa nou konen yo tou. Ok? E men, lè l'ajan sa deke se. Gon paket kote pou l'pase freze se. Gon paket kote. E chak kote l'pase al ki ton 10. Gon kote l'pase al ki ton 15. Gon kote l'pase al ki te 20. Gon kote l'pase al ki te 30. Lè e l'apresi atè rui sou pis ayeroport ou se l'ouvertu ou sezi wè se 3 milyon kdebake.

Organisation 500, yon enveloppe de 500 millions de dollars, de 1 milliard de dollars de dette pour Haïti, Jovenel dit non, pas besoin. Parce que Jovenel te kon ça Sous chaque 1 dollar, yon organisation internationale ramasse sous nos pays d'Haïti, c'est 0,09 centimes qui arrivent. comprendre ça, ma expliqué